Hey guys, sa kap fèt, sa kap fèt, kòman nou ye fanmi YouTube mwen yo? Jodi a la mwen vin avèk 2 videyo pou nou. 2 videyo sa yo ke m vin ansanm avèk yo pou nou la, se 2 videyo, se 2 intro. So, se 2 videyo intro. So, sa vle di videyo intro, sa m vle di pa la, sa o, a chak moman ke m pral lage yon videyo oubyen nenpòt videyo m pral lage sou chanèl la, se yonn nan videyo sa yo ke ou pral gen pou wè o kòmansman videyo a ke m pral lage a, oubyen ke m ap lage a, ok. So sa se sa ki rele videyo intro, ok. So sa vle di se 2 yo ye, men se nou menm, se yonn m pral chwazi, men se ou menm ki pral chwazi yonn nan videyo sa yo, ok. So kijan ou pral chwazi yonn nan videyo sa yo ke se yo, so anba videyo sa menm wap gade la nan moman, ou pral wè videyo yo, ou pral wè 2 videyo sa yo. Kounye a ou pral chwazi, ou pral di videyo 1 oubyen videyo 2. So sa se yonn nan 2 videyo sa ou pral chwazi. Videyo 1 oubyen videyo 2. Ok, so se anba kòmantè videyo sa menm. Si w renmen videyo 1 an, wap mete videyo 1. Si w renmen videyo 2, wap mete videyo 2. So anba kòmantè a, ok, nan kòmantè a. Ok, so se ou menm kap chwazi kiyès nan yonn nan videyo sa yo ke wap wè a chak fwa ke mwen lage yon videyo nan chanèl la. Ok, so chwazi byen e gade videyo a, videyo yo, gade videyo avèk anpil atansyon. Ebyen ok, so pa gen pwoblèm, mwen di nou mèsi dabò. Pataje li, pataje sa nap gade a la, videyo sa nap gade la, pataje li pou plis moun ka vote kiyès nan yonn nan videyo sa yo, kiyès nan yonn nan 2 videyo sa yo ke yo ta renmen. Si te videyo 1 oubyen videyo 2. So, sa vle di videyo 1. So, sa w gade avan, se li ki videyo 1. Sa w gade an dezyèm lan, se li ki videyo 2. Ok, so mwen poko konnen kiyès nan 2 videyo sa yo, kiyès nan videyo sa kap videyo 1, kiyès nan videyo a kap videyo 2. Ok, so nou konprann. So, premye videyo a se li ki videyo 1, dezyèm videyo a se li ki videyo 2. Ebyen ok, so, mèsi dèske w ta gade videyo sa. So, chwazi byen kòm mwen di w, se nan kòmantè a wap chwazi, ok? Mèsi.